di ba ou, repete sa w di talè a. M di w bagay Joe Biden ou pa bezwen fil pou mwen ankò tonton. W ap travay Sendomeng m alèz. Kite m la. Oh, oh. On bagay m fin òganize, fin pran avoka, m fin rezoud tout bagay, kounye a w ap di m bagay Joe Biden nan m pa bezwen rezoud li pou ou ankò. Ou genlè bay se, sot bre di m non. Tonton sa se nan ou menm tonton. W ap pale tonton, w ap di tonton, ou pa bezwen fil pou mwen ankò non, m santi m byen Sendomeng, dayè m ap travay, m santi tout afè m byen, yon fason pou n wè kijan tonton w ap reyaji, pou n wè ke Si ke tonton w te anvi fil pou ou tout bon. Ok pou n wè reyaksyon tonton w. Ou wè sa son bèl tès. Sa son bèl tès. Oh yeah! W ap gade Erol Micro Show. Jèn gason sa la e nou jwenn li la e sa e nou nan travay misye la, sa se etablisman kote misye travay epi nou envite l nan show a. E non pa w se kòman? Joseph Juvenson Destiné. Destiné. E nòmalman ou konn gad show a deja e lojikman sa ke mwen ta renmen w fè nan show a, byen ke nou gen anpil aktivite nan show a, mwen ta renmen ke ou rele mennaj ou oubyen madanm ou, ou di l ou kite l pou w swiv ki reyaksyon l. Alò si mennaj ou oubyen madanm ou te la, lojikman m ta fè tès fidelite a pou nou, men kòm li pa la, n ap oblije rele l, w ap di l ou kite l pou wè kijan l ap reyaji, pou wè si l renmen w tout bon vre oubyen si l ap aksepte kite w. Èske se yon bagay ou santi w prè pou w fè? Sa a, pou m di w byen, m pa gen kè pou m fè l. Pou m rele madanm mwen, m di madanm mwen nou kite. Non. Non, mwen m panse si w fè sa, w ap ka wè èske madanm ou renmen w tout bon. Sa pa yon tès. Sa pa yon tès? M pa renmen tès sa. Eben, kisa w vle fè? Ou vle chante? Non, m pa chantè. Ou pa chantè? Non. Chantè. M pa chantè. Ok. E m ap vin, wa, w ap kraze chwa nan men m la wi. Ok, èske w nan pwogram, e bon m p ap site non pwogram lan, pwogram y ap fil pou moun pou y al Ozetazini an nan moman sa la, èske w nan pwogram sa? Oh, m nan pwogram monchè. Kiyès k ap regle sa pou ou? Matant, tonton, manman, papa? M gon tonton k rele NCN k ap jere sa pou mwen. Tonton, tonton. Ok, men sa w pral fè. W ap rele tonton w, e kòm ou di ou p ap pase madanm ou tès la, w ap rele tonton w, w ap di tonton, ou pa bezwen fil pou mwen ankò non, m santi m byen Sendomeng, dayè m ap travay, m santi tout afè m byen, yon fason pou n wè kijan tonton w ap reyaji, pou n wè ke si ke tonton w te anvi fil pou ou tout bon. Ok, pou n wè reyaksyon tonton w. Ou wè sa son bèl tès. Sa son bèl tès. Ok, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. An mwen di tonton an. Nou di tonton w santi w byen Sendomeng, e bon, ke li pa bezwen fatige l, ke nan fil bagay sa yo, byen pale, annik kòmanse mande tonton kòman jounen an te ye, kòman w ye, ba yon sè tonton m te rele w la, sa m gen pou m di w, konprann? Petèt mete l sou spikè. Moute volim lan, moute volim lan. Pitit gason m cheri, sa k pase? Mwen la wi tonton, kòman w ye menm? Ah, ou konnen nèg la, nèg ap travay di yo. M pa tande w semèn nan menm non. Ah, ou konnen. Nèg ap fè efò. E kòman aktivite yo menm? Pale m non, sa k tonbe menm? Ah, tonton, on bagay m te anvi vin di w la tonton. Bagay Joe Biden nan pa bezwen fil pou mwen ankò, m alèz Sendomeng, m ap travay, tout bagay sa yo. Kòman w di ba w repete sa w di talè a? M di w bagay Joe Biden nan pa bezwen fil pou mwen ankò tonton, m ap travay Sendomeng m alèz, kite m la. Oh oh. On bagay m fin òganize, fin pran avoka, m fin rezoud tout bagay kounye a w ap di m bagay Joe Biden nan m pa bezwen rezoud li pou ou ankò. Ou genlè bay se, sot bre di m non. Tonton sa se nan ou menm tonton. Sa se nan ou menm tonton. M di w m ap travay Sendomeng, m alèz, e sa k pi fè m plezi an, m pral peye tikè avyon m al Ayiti, m tou pre Ayiti, m tou pre Sendomeng. A di pa gen fil pou mwen ankò tonton. Non, m poko talè poko. Se leve m nan m pa ka fin rezoud. Poko talè, poko talè. Se leve m nan, m fin rezoud yon pakèt papye pou li sa k Sendomeng nan. Pil bagay avoka m fin rezoud. Kounye a la se jou k ap konte pou m voye chache nèg la pou l ap di m m pa bezwen fil pou li ankò. Tonton. M pa mèt mesye di w an anpil wi. Tonton, m pa pale espanyòl avè w non tonton. Talè. Ban m fin tande l poko. M ap tande w. M pa pale espanyòl non tonton. E kreyòl m pale avè w wi, lang manman papa m nan tonton. Ou pa bezwen fil pou mwen ankò, m alèz Sendomeng. Busta, bagay sa wap di m nan koupe m li tande frè. M pa gen dwa pou al anpil avan. E pil kòb sa wè m fin depanse sa yo, pil avoka, pil demach sa yo m fè siyen pou mwen. E se pa koute m voye chache w wi. E pou w di m pa konprann ou gen pou nan bòbòch ou e Sendomeng. E nan fanm ou e Sendomeng. Yo di m se Sendomeng se yon tè. Si w pa pran tèt ou ka pase tout tenten. Pou pale pou m konprann ou, m pa konprann ou. Non, ou twouve m dwòl anpil. Ou twouve w dwòl anpil. Se soumoun, se frekan. Se frekan. Se travay moun ap fè. Li pa konn se travay, li di w ap redi travay la non. Pou voye fè tout bagay sa yo, tout lajan sa yo depanse la. Se frekan anpil. Tonton, èske w ap tande m tonton? Èske w ap tande m tonton? Non, pa, ok, pale, pale, m ap tande w kounya. Pase mwen, modèl lang sa w ap pale, bagay sa w ap di, non, m pa fin twò konprann. Sa k pase, m ap tande w kounya. M di w m ap travay Sendomeng, m alèz. Nan boul grès mwen, ou pa bezwen fil pou mwen ankò. Bon sa, ki chantaj sa wap pale m nan frè m nan la, bòs la, ok te mèt koup apèl la oubyen ou pa di m non? Ah, souple tonton. Ebyen. Tonton ale. Kolabo avè tonton an e koup apèl la. Rele l ankò, rele l ankò. Rele l ankò. Rele l ankò. Di tonton, ou bay vag, ou pap fil la pou mwen, e repons m bezwen tonton. Di l, mande l si l pap fil pou ou a ankò paske ou wè apèl la koupe. Ba l volim. An rale m apèl la. Alo tonton. W ap fil pou mwen ankò? M ap tande w, di sa k pase. W ap fil pou mwen ankò, m wè apèl la koupe. Oh. Sa w te di m talè a la? Sa w di m konsa, ou pa sou sa ankò, mwen tout bagay di m non, sa w deside fè ankò, di m non, sa k pase w? Se yon tès wi tonton. Nève m la. Kòman? On tès wi. Tès kisa? Non cho m ye. Kòman? Non cho m ye tonton. Ki cho sa w ap pale m nan? Non cho. Eròl cho. Ah cho nan cho. Eròl cho sa, ki eròl cho sa w ap pale m nan la? Men tenten. Eròl cho. Sa vle di se yon cho l t ap fè la, epi l rele w pou l di w yon bagay konsa, yon bagay serye w ap regle. Poko, pale m, pale m pi klè m tande w kounya, pale m pi klè m tande w ap di m se yon cho, ki cho l ye? Gon lòt moun dèyè a k ap bay bas wi. K ap bay tonton bas, yon lòt moun ba. Tonton! Kiyès moun k ap ba w bas konsa tonton? Sa w ap pale sot fè la menm kote m nan la son bagay son bagay mwen kwè mizè m ap pase la mizè m ap pase la ESA la nan travay di nan nèj la la fredi a gade rèd nan mounda m la son bagay inèksè m pa konn kòman m te ka esplike sa non pou w vin ak on story la pou w ap di m m pa bezwen fil pou w ankò pandan se jou k ap konte di m non. Ok e alo alo bonswa alo bonswa. Alo bonswa, e non pa m se Erol, se te non cho misye te ye, son bagay nou tap eseye pou nou wè. Ki cho sa wap pale m nan? Ki cho sa wap pale m nan? Kòman cho sa? M pa konprann. Nou te non cho, se pa pou tout bon, se yon jwèt, se eseye nou tap eseye. Pandan wap regle bagay serye a, pandan wap regle bagay serye a nan cho, ou wè m sanble a mwen te ka nan cho, ki cho? On cho zanmi pam, m ta swete ke ou toujou kontinye pwosesis yo pou misye, paske se non cho, se mwen menm ki te dil poul fè sa, paske se mwen menm ki mèt cho a ok, lè video a soti wap wè, m espere wap konprann, se Erol Micro Show. Frèm, ki Erol Micro Show, kit se si, kit se lòt bò frèm, enben, kel rete avèk cho l la frèm, m pa responsab misye ankò, la demele kòz li frèm, tande, mwen m pa nan pil pawòl anpil avèm frèm, na gentan pale ankò frèm. Non, gran frè, m panse. Men telefòn. Ou di m te fè m kolabo? Non, m panse, ou konnen kounye a tonton an kòlè. Tonton an kòlè. E pita, lè w rive, rele tonton. Ou wè sa m di w la, n ap tann, tann kòlè a pase. Rele tonton, pa bliye kounye a l al ta, misye p ap gentan rele avoka pou l defèt bagay la. E m panse demen maten bonè. Se si l pa fil pou mwen ankò tonton bòs la. Li gentan fil wi baz. Se e di w di l li mèt cancel pwogram nan li pa bezwen fè l ankò. Kounye a la anvan ke l ta rele avoka. Kounye a la tonton an kòlè wè si w al rele l la ankò e menm bagay la l ap di w. Kounye a la kisa w ap fè? E demen si Dye vle demen maten bonè. Epi lè tèt la frèch, ou ka rele tonton. Lè tèt li frèch, byen antandi. Ou ka rele l, ou di l, oh tonton, bagay, bagay sa yo, rete yon jwèt. Oubyen ou ka rele fanmi an tou, rele manman w, rele lòt moun yo, fè yo pale avè l, epi pou l ka konprann. Ou konprann? E pa, apa w ap gade m toujou. Nou sè m di w la e sa wi. E se pa fòt mwen ankò. Kèt, e si? C'est avec des si on mettra Paris dans une bouteille. Ou pa ka nan si l pa fè l pou mwen. M di w e tèt moun nan k cho nan moman. Demen si Dye vle, demen maten bonè ou mèt rele tout bagay ap kòrèk. E serye, sa yon fò w gen tèt wi pou konprann sa m di w la. Men pa gen pwoblèm guys, e mèsi, e se te yon plezi, m espere m remèsye tout moun ki t ap gade show a. Tchaw!